Nan videyo mwen pote pou jodi a, mwen pral montre w kòman ou kapab fè pou telechaje yon albòm ki sou iTunes san ou pa peye. M espere ke ou byen, non pa m se Outon, byenveni sou chanèl Outon Tou Blan. Jodi a mwen tounen bak ak yon nouvo videyo. Si ou nouvo sou chanèl la, m ap envite w pou abòne, pou aktive ti klòch notifikasyon an, pou kapab resevwa yon notifikasyon k ap anonse w chak fwa lè m lage yon videyo. Fè sa pou kapab rete konekte avè nou. Fè sa tou pou kapab antre nan fanmi an. Se sèl fason ou kapab ede travay la mache. Si w renmen videyo a, pa ezite ba l yon like, pataje videyo a zanmi w, envite zanmi w vin abòne a chanèl la pou kapab ede travay la mache pou m ka lage plis videyo pou nou. M ap pran yon ti poz, m ap retounen aprè. Kòmanse, w ap bezwen uTorrent. M panse anpil nan nou konn aplikasyon sa. Mwen te fè yon videyo sou li deja pou m te montre w kòman pou kapab telechaje fim ak seri sou li. Pou m kòmanse, ou pral nan uTorrent. Men mwen, avan w kòmanse, mwen konseye w pou konn non albòm nan sèlman. Pou konn non albòm nan avèk dat albòm nan te sòti, paske pifò nan pifò mizik ki sou albòm sa yo, ou pa jwenn yo sou YouTube, se kèk grenn mizik w ap jwenn sou YouTube. Paske si mèt albòm nan lage tout mizik sa yo sou YouTube, lè moun nan al tande l sou YouTube, kounye a moun nan ap ka telechaje l, moun nan p ap enterese pou l al achte albòm nan, paske se konsa yo antre lajan, pou moun nan ka antre lajan, pi bèl mizik yo, yo lage yo, an apre sa, rès mizik yo, pou pi bèl mizik yo lage sou YouTube la, pou rès mizik yo, pou moun nan ka atire de li. Pou m kòmanse, ou pral sou uTorrent. Ou pral sou uTorrent. Ok, entènèt la monte a E. M ap fè yon apèl pou li ka monte a 4G. Ok, si toutfwa ou gen yon bagay ou pa konprann nan videyo a, pa ezite poze m kesyon nan kòmantè a. M espere w gad videyo sa jiska lafen pou w ka konn kijan pou telechaje yon albòm sou iTunes. Ok, ou pral nan uTorrent. M ap kite link aplikasyon an nan deskripsyon an pou nou. W ap ekri la, ou pral nan barre de recherche la. Ban m montre nou, ou pral nan barre de recherche la, bò kot sin plis la. W ap ekri torrent 9. Torrent 9. M ap kite link torrent 9 la nan deskripsyon an pou nou tou. M ap voye l ale. Ok, lè n rive la, y ap ba nou plizyè sit. Ok, y ap ba nou plizyè sit. N ap pran premye sit la, n ap pran anlè a la make www.torrent9site. N ap klike sou li. Ok, lè n rive la, y ap ba nou fim, seri. Kòm se mizik nou vle, nou pral anba la, n ap pran kategori mizik. Ok, lè n rive la, kòm nou ka wè la, se mizik sèlman yo ban mwen. Mizik sèlman. Ok. Kounye a, sa w ap fè lè w rive la, ou pral ekri non albòm ou an nan ba, w ap wè make votre recherche ici. W ap klike sou li. Epi tou w ap ekri non albòm ou vle a kòm. M ap ekri Il était une fois. Sa se yon albòm Black M sòti. Il était une fois. Ok, m ap voye l ale. Ok. Kòm nou ka wè la, yo gentan ban m plizyè rechèch. Ok, men albòm nan. Sa se yon albòm 2019. Il était une fois. Albòm sa, ou p ap jwenn li sou YouTube. Ok, tankou yon albòm Kerry James. Kerry James. Kerry James. Ok. Mwen ekri Kerry James, mwen pa kwè m ap jwenn albòm. Ok. Tu vois, je rappe encore. Mwen gen. Sa se albòm Kerry James lan, ou p ap jwenn li sou YouTube. Sa, w ap jwenn mizik sa sou iTunes. Ok. Si w vle pou telechaje l, w ap klike sou li. Epi tou w ap wè, w ap desann, w ap desann, w ap wè konbyen nonb de megabay w ap bezwen pou telechaje l. Epi tou ou pral nan u lyen manyè la, anba a la. W ap klike sou li. Epi tou, y ap mennen w la. Kounye a w ap pran, w ap fè yon ti tann pou li kapab telechaje. Kòm nou ka wè l la, w ap wè l ap telechaje. W ap wè nonb de megabay la ankò. Si toutfwa w ta vle kanpe l, mwen m ap kanpe l, mwen p ap pran l kounye a. M ap stop li. Epi tou m ap retounen ankò. Mwen pral pran yon lòt albòm. M ap ekri Torrent 9. Torrent 9. Epi m ap pran premye a ankò. Epi tou m ap pran kategori mizik. Epi mwen pral nan bar de recherche la, m ap ekri albòm mwen vle a. Ok, m ap voye l ale. Epi tou, m ap desann, mwen pral chaje, mwen pral chache, eskize m, mwen pral chache mizik la. W ap wè dat mizik la, dat mizik, dat albòm nan sòti an, w ap wè l tou dèyè l. W ap wè, w ap wè, w ap tou wè dat albòm nan. Dat albòm nan sòti an. E sa t fè mwen di, n ap bezwen konn kilè albòm nan sòti. M ap klike sou li ankò. W ap klike sou li. Epi tou w ap wè nonb de megabay albòm nan bezwen. Epi tou w ap desann. Epi tou pral nan u lyen manyè, w ap klike sou li. An apre sa, yo pral antre nan uTorrent avè w pou kapab telechaje l. Kòm nou ka wè la, sa se albòm nan k ap telechaje. M espere w gad videyo sa. M espere w te gad videyo sa. Si w te gade si w gad, si w rive nan pwen la, m ap di w mèsi enfiniman mèsi. Pa bliye abòne a chanèl la, pataje videyo a zanmi w, envite zanmi w vin abòne a chanèl la pou kapab ede travay la mache. Se sèl fason ou kapab ede travay la mache. M ap di w mèsi, mèsi enfiniman mèsi. A la pwochèn.